Pale Kreyòl Magazine. Ito Beats, baby. Ito Beats, baby. Yo, kanpe la! Yo! Hey! Hey! Kiyès ou ye? Hey! Papi, sa k ap fèt la menm? Kiyès ou ye menm? Kiyès ou ye? Carlos, wi. Carlos? Shit, man. Ya, misye nou, man. Mwen ke pete nèg la, man. M t ap tou tiye misye, man. Kote w jwenn a nèg sa, man? Yo, sa k pase w, man? Deplase, deplase, deplase! Deplase! Deplase nou! Fuck, man. Yo, yo, mafya. Yeah. Konsa nou te dwe elimine misye, man. Kèlkeswa. Shit! Ou pa konnen m pa Dye, man. Fò m fè erè, man. Depi lè m fè erè, m te dwe pran misye, man. Yeah. Kounya m ap fè pil kouri dèyè misye, man. Yo, bòs la, ban m di w bagay, man. Dayè nou gentan avè misye, misye ap tounen. Misye ap tounen, man. Sa w di a bon wi, mafya. Yeah, misye ap tounen, man. Se zam nou nan men misye. Misye ap tounen. Misye ap panse nou kwè l, man. Yeah. Ap tounen. Yeah. Mafya. E misye ap ban m tout rezo a, bòs. Yeah, ou mèt fè la. Hein? Ki ban m fè isi? Mezanmi, n ap viv nan dènye tan. Asepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Jezi prèske pou l retounen. N ap viv nan yon moman la kote nou gon flewo k ap ravaje le mond. Mezanmi, asepte Jezi. Nou menm ki nan katye a la k ap tande m, Jezi prèske pou l retounen, pa ret anyen deyò ankò. Li lè li tan mezanmi pou nou pran Kris kòm sovè pèsonèl nou. Mezanmi asepte Jezi. Pa bliye, Noye te fè 120 tan ap preche, se lè yo wè lapli kòmanse ap tonbe, moun yo te vle antre nan lach la. Migatwa. Pè Kolo. Ou nan bay sa toujou? Kouman m fè pa ladan l? Se vi m m ap fè m ap preche levanjil wi Pè Kolo. Bon. Pou jiskaske Kris retounen, m la m ap preche levanjil. Ban m di w yon bagay. Frè m. Monchè, mwen avè w nou te konn nan ti kont, se vre, men nou te vin ekipe wi. Wi. Monchè, fon depoze levanjil la non. Ah! Mezanmi, gad gwosè bagay Pè Kolo di m. Dat Jezi ap vini, dat Jezi ap vini. Aparisyon sou aparisyon, yo di Jezi ap antre. Li pa janm antre. Bon, ou la w ap chita ap fè bri nan zòrèy moun, Jezi ap antre, Jezi ap vini. Monchè, ou fè bay pou moun kale w wi nan bay Jezi ap vini sa. Pè Kolo, Pè Kolo, se yon misyon wi, depi w asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Se sa wi, Jezi di, fò w ka ede l pote kwa a. Ban m di w yon bagay, w ap di Jezi di, pote kwa. Ou pa konn sa k genyen nan peyi a la a kounya? Pè Kolo. Bagay ki rele sekirite a pa gen sa menm, se kidnapin, moun ap tchwe moun a pistole tout jounen, si w pa chèche yon bout kouto w met nan senti w, w ap mouri nan bagay levanjil sa a, w ap wè gen nèg ki pa ka tande bay levanjil sa a, w ap pase bò kote w, y ap kaw, y ap kase tèt Pè Kolo, w a chonje m di w sa, tout sa w di m yo, m asepte avè yo. L'ange de l'Éternel campe autour de celui qui le craint, il les arrache au danger. Pale kreyòl, m pa pale fransè, w ap di m celui qui solèy. M pa konn sa w di a. Pè Kolo, depi ou mache selon volonte Bondye, ou respekte kòmandman Bondye, ou mache selon volonte Bondye, pa gen kote w ye Bondye p ap sekirize w. Ban m di w bagay, èske w prè pou w mouri pou Jezi jounen jodi kote w ye? Pè Kolo, pito m mouri pou Jezi ke m ap pase nan lari a la, m di w sa m pran yon grenn bal wi Pè Kolo. Pito pou Jezi m mouri wi. Ou pito pran yon bal pou Jezi ou mouri pou Jezi. Hey, psst, demwazèl! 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 Oh, m pa konprann. Rele. E mwen w ap rele a? Wi, ou menm menm. Chèf rele w. Chèf rele w epi w ap mache. E mwen k dirije zòn sa wi. Ne te fais pas, ça va. Hein? Ne te fais pas, ça va. Me voici. E pa l ap pale fransè. Non, ou mèt relax, ou mèt relax. Se yon chèf ki rele w la. Ou tande? Se yon chèf ki rele w la. Ban m di w bebe. E nòmalman, kijan w rele? M rele Sofora. Ou mèt relax. Ou konn sa vle di ou mèt relax? Dakò. Se nan zòn nan w rete bebe? Wi, nan zòn nan m rete. Monchè, e, pèmèt mwen di w sa, m se yon chèf. Ok. M se yon chèf nan zòn nan. M gen anpil sòlda nan mouda m. Se byen. Se trè byen. Men m wè w bèl bebe, ou bèl. Kote w pral la cheri? M ap antre lakay mwen. Bebe, ou mèt relax, ou mèt relax. Relax. M bezwen, ou konn sa k pase la? E, monchè, sa fè lontan m ap swiv ou. Vrèman? M bezwen yon ti fanm pou m tchip. Mwen menm tou m te toujou konn wè e m te trè apresye. Wouch manman! Wi, e pèmèt mwen di w sa cheri. E, m ba paske m bezwen moun paske lè m kouche, lè m sot nan misyon, pou k fè ti masay pou mwen. Bon e chèf ou ye, t'inquiète, depi e chèf ou ye, fanm nan bouda w, tout bagay nan bouda w. Non cheri, m pa bezwen lòt fanm, se sèl ou menm. Enben, sa w di a depi jodi a ou pou mwen? Comme tu veux. Wouch manman, fon ti vire pou m wè w. Oh la la tra, manman mi tra, ayayay, ay fout, gen bagay. Oh! Pè Kolo. Rete la, rete dwat. Ou di w ap mouri pou Jezi, degaje w w ap al pran lanmò a. Pè Kolo. Non, se pa Pè Kolo. Pa sa w di w fò w mouri jodi a, e pa sa w di. Pè Kolo. Pè Kolo, kote w jwenn a bagay sa, Pè Kolo? Pistolè a près près soti la. Non, Pè Kolo, poko. Men kote w jwenn li, Pè Kolo? Kòman kote m jwenn li? Pè Kolo. Ou wè si patnè m ou ye, pa tire w. Ou wè sa w wè m gen an? Pa degaje w chache yon nò w pou mete nan senti w. Tè a peche. Pa gen moun ki gen ensekirite nan zòn bò isit. Ou tande sa m di w la? Pandan w ap di Jezi, Jezi, Jezi pa di w pa gen zam non, pou w pa fè vyolans, men chache yon bout kouto met nan senti w. Pè Kolo, antoulèka m p ap pran l. M pa ladan l, Pè Kolo. M pa ladan l. M pa ladan l. M ba l. M pa ladan l. Kouche m kan. Pè Kolo, a. Enben, kontinye. Pè Kolo. Se paske m respekte sa w di a wi, pase m obeyi pou kouche. Pè Kolo. Pè Kolo. W ale? Ale, ou mèt ale. Pè Kolo. M p ap pran anyen, pa tè boule. A. Pè Kolo. M ale. Hein? M ale. Big Antòn wè zam nan mezanmi, dyare gentan pran Big Antòn. Big Antòn gentan pèdi lafwa, l pa ka rele Jezi ankò. Èske nèg sa ka bay levanjil vre? Ou ta dwe pran bal monchè. Wi m ta dwe fout ou yon kout bal paske ou gentan dezobeyi. Poutèt zam nan m rale a misye pa bliye si l t ap preche levanjil. Ou wè? Èske e pa kounye a kras manje moun misye ap veye. L ap bay levanjil la konn se yon bon frè l ye. Enben, enben, pa gen, pa gen, pa gen. Gen blòdè yo di konsa e kou l cho l kwit. E yon fwa wi. Ou konnen, fò m antre lakay la m al byen tou sa, epi yon lòt fwa, ban m nimewo pito chou. Sa w di la bebe? Yon chèf ou ye, ou konnen m pa ka ba w manti. Sa w di la kòkòt? Se mwen k anpami lòt level la wi. M gen tout akseswa lakay mwen, m gen douch, m gen tout bagay. Bebe an avè w a tou lè, n ap tou fè l yon fwa. Tande bebe. Non men ap tann mwen cheri, e pa konsa sa ye. Mache! Fout gou mache bay. Bebe, trankil, trankil bebe. Non, w ap fè m fache bebe. Cheri, men fanm nan gentan pou ou. Kite m ale non cheri. Wouch, e woy. Kite m ale cheri. Ou konnen, pa touche m. Kite m ale fanm nan pou ou a 100 pou 100. E vre? Ya, epi m ap toujou vin dòmi. W ap vin dòmi, w ap vin dòmi avè m aswè a? Ya. Kote w pral la bebe? Lakay la m prale cheri, m pa konn sa m pral fè. Love you papi. Enben, bebe, e, pa rete non, a kilè w ap vin la? A 9 è m sipoze soti. Dakò cheri. Dakò cheri. Ale non. Bizou. E nèg chèf nan ti peyi. E kraze m. Ayayay! Lè nèg chèf nan ti peyi mesye! Nèg mwen gad gwosè mounda l. Ay, gad yon ti kouri, gad li kouri pou l ka retounen vin jwenn mwen. Aswè gade. Woy. E, gran sitwayen m nan! Yep, yep. Nan gad. Ay! Lè do m vid epi m ap bay konsa. Shit, manman, papa, manman, gad ping-pong non, Bondye! Mèsi pou gras ou. Fanm konsa w lage nan men m. Pa gen anyen non. Kanmenm. M pa t panse t ap gen anyen non, men kanmenm fò nou fè l. Fò nou trè prevwayan. Shit, man. Fò sou mwen. Fò sou mwen, Denia. Ou pa ka di m bay. Ou avèk yon moun, ou pa konnen ni an pent ni penti. W ap fè gwo konesans. Epi nimewo telefòn pral tonbe. Yon peyizan k ap pase la. Peyizan, moun k ap sèkle tè, moun k ap wouze. Nou bezwen moun sa yo wi. Nou bezwen yo nan anviwònman. E ba sa yo k ap voye legim, ou konprann, lavil la, k ap voye tout bagay al vann san moun sa yo. An pasan, ou te rekonèt mesye an? E la m vle vin avè w la wi. Ou pa konn moun nan, ni an pent ni an penti. Ou gentan antre byen fon nan relasyon avè l. Men non, li jis mande m non. Se kòmsi egzistans mwen pa t la. Oh. Afè sa, Nia. Se jalouzi. Jalouzi. Gen dekwa m fè, gen dekwa m fè jalouzi, ti manman. Gen dekwa. Fò m di w byen. Wè misye, se yon polisye l ye. Wi, li te di m sa. M dakò se yon polisye, misye te vin pase may. Misye di m se prizonye l te ye. Ah bon? E dayè, m p ap ba w manti, gon sentòm ki bat mwen, ki di, a misye se yon chèf li ye. Misye te vin pran m nan plan. Misye se yon espyon? Wi, misye te kontre avè m. Konprann? Lè sa m te dedouble avè l, m te rasta ping pong. Epi misye te gen kèk enfòmasyon. E yo di misye se yon bon envestigatè l ye. Ah bon? L p ap jwenn mwen non. M p ap ba w manti, misye rale zam bagay, sesi sela, misye pa ta ka fè m anyen non, paske m te gentan met kontwòl sou li kote m te ye a. Li pa ta ka fè m anyen tou, dayè m te gentan metrize l tou. Ou wè jan l t ap gade m, m di l desann zam li, li desann li. Li te gentan fin tonbe. Li te gentan fin tonbe, ou menm ou pa t tonbe? Non. Oh, ti jès ap fèt ti men, bagay. Ou pa, ou pa, ou poko janm fè m sa non, sa fè m t ap nève. Ou pran men nèg la bay, ti men bay, oh non, m p ap ba w manti. Wi, m antrene w pou sa, m dakò wi. Bon, kounya pa gen dan k ap griyen non la. Se sousi k ap kontre y la. Ou wè kounya Nia trè frajil. Trè frajil tou. Ou wè bon pi bon moman pou pa pèdi batay la, se atake pou n atake. Nou nan sann nan sann nèt. Pa gen rans non la. Advèsè a ap atake w, atake l tou. Konprann, m konnen nou sou kontwòl Atou gen bèl papi. Pou w fè sa, ou kwaze Atou gen ou pa tiye l. Non, m oblije te ba l, m ba l chans la pou m te wè ide a. Fò m te, fò m gade, fò m ta gade tandans lan. Antouka tout sa k ap pase w la yo, ou mèt asime responsablite w. Paske bon kè w ki mete w la. Bon kè a konte tou wi. Bon kè a konte tou. Si m pa t gen bon kè lè konsa m te fly. Nou an wout wi la. Pa gen dan k ap griyen la kounya ok. Ok. Dakò bebe. E men sa w te bay polisye a. Bagay sa m ap toujou gen pwoblèm avè w la wi. Jan w te fè l la konsa pou fè menm. Ye. M t ap sou ou sou pye bwa a lontan. Ye. Sa chè de poul leve sou mwen baby. Chè de poul, lòt semèn nan chè de kòk ki pral leve bò w. Shit, on y va. Mesye, travay lapolis la, li pa piti. E nou konnen misyon nou se pwoteje e sèvi. Wi, mesye, an se sans, mesye, se pou lapolis bay lapè nan zòn nan paske popilasyon an pa kapab ankò. Li pa kapab ankò, mesye. Fòk popilasyon an jwenn lapè nan zòn sa. Se twòp jèn fi, twòp jèn gason ap pase peripesi anba bandi nan zòn nan, mesye. Fò n jwe wòl nou, fò lapolis jwe wòl li. Ok, majistra, e mwen tande w avèk atansyon. Nou menm nan enstitisyon an, kòm ou konnen l deja, nou p ap fayi avèk misyon nou. Nou la, nou gen yon popilasyon pou nou jere, sof ke n ap mande kolaborasyon popilasyon an, paske san yo, nou pa ka fè travay la. E tout nèg sa yo ap anba kòd nan jou k gen pou l vin la. Se sa m swete. Kòman rezilta ankèt la te ye, polisye? Laisse-moi la tête. Enspektè tounen di sa fè la li. Sou mwen li di. Oye, kontwòl. Lè m fin libere demwazèl la nan zòn Damas, m mennen l bay jij. Nan poze kesyon, poze kesyon, yo vin fè m konnen demwazèl la se yon moun ki t ap fè dil. Jiskaprezan l nan prizon. Trè byen. Men sa vin fè m mennen yon envestigasyon nan zòn Damas, te mennen nan inifòm. Gen moun te jwenn k ap ban m rezilta, gen moun k ap pase akote. M vin fè yon lòt kalkil, m mete m an sivil, mete menm jan avè yo. Trè byen. Ebyen an sivil la, gen nèg m kwaze. Vin avèk anpami sa, refere m de yon gran dilè ki se Malpougra. Malpougra. Wi, l ap ban m yon ti je cho. L ap di m li fè gran, gran bagay, gang 2004, bagay sa yo. Chaje. M jwenn yon sèten de Blood New York. Yon jou sa m pa t mache a zam sou mwen, sa fè misye pa tire m. Misye yon gwo zam, rale zam sou mwen nan, nan, nan. Fouye m tout bagay. M close, m pale a misye. Misye refere m yon gran bandi. Yo di misye pa jwe. Rele Ato Gang. Ato Gang? Ato Gang. Majistra ou pa pran non yo? Ato Gang. Kanpe la! Nan jaden manman w ta pral la, e ben mwen ki jere bò isi an tande. Sa w fè la bro? Sa w fè la ti chen? Rasta ping pong. Kot Nia? Oh, ki Nia sa ti Ki Nia sa? Oh, ti chen. Kot zam, kot zam ki nan men w lan? Oh! Zam baz bèl papi an, kote l? Rasta pa manyen zam non ti chen. Sa w fè la? Yon bèl ti blodè tankou w fè m nan ti chen. Rasta pa nan manyen. Pawòl la tande frè m. W ap boule, w ap boule dyaman avèk Nia. W ap bay li tande frè m. Kot Nia? Oh, dyaman, sa w fè la ti chen? Ou pral branche. Ou pral ban m Nia. Ti chen, fò w pa fè l Yo, e mwen m vin fè la wi. Ti chen, pa kite moun. Oh, ti chen, fò pa kite moun itilize w nenpòt fason non, ti chen. Shit. Wè si m tiye w, m pap ka jwenn Nia, a vle di fò m pot Nia bay bòs la. A vle di ti chen w ap, a sa se yon lòt bagay w ap fè la, ti chen. Ann al ban m Nia, met men w sou volan. Ann al ban m Nia. A ti chen, sa w ap fè la, ti chen. M pap ba w manti. Ann al ban m Nia. Yo, yo. Sa w ap fè la, ti chen. Dyaman, ban m Nia vin. Nou gen zam, nou gen dyaman nan men nou, n ap vin pran pòz fè tè. Yo met men w sou volan frè m. A pa fè sa non. Yo, e akoz de Nia k fè m pa tonbe m pa jwenn Nia menm. Bèl ti blòdò yo ap fè sa. Yo, yo, ban m Nia menm. Ban m Nia shit! Fuck ban m Nia! Oh, sa w ap fè m nan, bay Nia nan non bò. Shit! Ebyen atann machin nan. Ban m Nia avan m fè tèt ou la shit, ban m Nia! Bondye etèn machin nan sa. Nia ap di w ban mwen wi. Ey kokorat. Shit.